bagay trè byen pou nou. Swete ke nou tout nou anfòm nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. E m ankouraje w pataje videyo sa si w potko moun ki abòne yo, pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. E si w poko fè sa tou, m ankouraje w fè sa. E jodi a m wè se yon jounen ki vrèman tris pou n ap gade nan ki fason ke lapolis ap fè represyon sou yon seri de doktè. E lè nou ap gade, nou wè se kidnaping ki ap fè la une nan peyi Dayiti. Se kidnapè ki pwoteje, se bandi, se asasen, se vòlè, se moun sa yo ki gen valè nan peyi Dayiti. Jounen jodi a, yon medsen ki la pou bay lavi, yon medsen ki la pou l pwoteje, pou l sèvi nou. E imajine w, lapolis, nou nan yon peyi nou deja pa, nou menm ki la pou bay sekirite, nou menm nou pa an sekirite. A nenpòt moman, bandi ka fè, ka rive sou nou, bandi ka tire nou. Se yon medsen ki la pou swanye nou si nou pa mouri. Se yon medsen ki la pou pran swen nou. Men si jounen jodi a la, bandi, asasen, vòlè kidnape yon doktè, se tou nòmal pou lòt medsen yo santi ke yo endinye, ke yo pa alabri. Yo menm yo la pou yo bay swen, yo menm yo la pou yo sèvi moun ki ansent yo, moun ki pral fè timoun yo. Nou menm ki malad, yo la pou yo sèvi nou. Jounen jodi a la, youn kidnape, kote lòt medsen pran lari ap mande liberasyon, pou nou wè se nan fason sa ke lapolis ap fè represyon sou yo, lapolis ap bay gaz kraze manifestasyon yo. E an Ayiti, m vin pa konprann kòman ke peyi sa ap fonksyone. Lè w gade prezidan, li gen tout sekirite l, minis, li gen tout sekirite l, yon sekretè deta, li gen sekirite l, yon èks senatè, li gen sekirite l. Tout moun ki ap fonksyone nan leta, yo tout gen sekirite, madanm yo, pitit yo, tout moun sa yo alabri. Imajine nou jounen jodi a nou menm pèp ayisyen, nou menm popilasyon ayisyèn nan, nou youn pa pwoteje. Èske n ap rete pou nou kite vagabon sa yo fè kidnaping lan vin tounen yon metye? Yo fè kidnaping lan se vin yon pwofesyon pou yo jounen jodi a. Anpil nan yo pa vle fè lòt bagay, se kidnape moun epi rans mande yon kòb, epi yo libere l, demen si Dye vle yo kidnape yon lòt, yo bay kòb. Se sèl sa sèlman ke yo fè. Èske kidnaping lan, n ap ba l jarèt, n ap sipòte l epi n ap detwi moun ki edike yo, n ap kite asasen, vòlè, nèg ki la, ki pa janm fè yon jou travay nan vi yo, ki rive nan ba y ap fè byè pou lòt, pou lòt ka rele yo bòs, èske n ap kite moun sa yo ap fini avèk sosyete nou an, epi tout moun ki gen konesans yo, w ap gade yon seri de medsen, gen lòt peyi ki bezwen yo, yo reziye yo, yo ret nan peyi yo, yo travay pou yo ban nou swen. Imajine nou, si jounen jodi a yo tout deside yo bay peyi a vag, kòman nou menm, mwen menm, ou menm, kòman nou pral viv? Kijan nou pral viv? Paske se yo k la pou pwoteje nou, se yo k la pou ban nou swen. Lè nou malad, se yo k la pou yo tande nou. Men, olye nou pwoteje yo, nou akonpanye yo, nou ba yo sekirite nan mach ke y ap fè a, nou wè se gaz akrimojèn ke nou ba yo, se bal nan babin ke yo resevwa. M twouve sa, li pa nòmal. Mesye prezidan, ou la, minis, nou la, minis jistis, ou la, komisè gouvènman, ou la, chèf polis la, ou la. Kisa ke n ap di? Èske n ap kite bandi fin pran, fin fè sa yo vle yo nan peyi a, epi pèp ayisyen an menm ap mouri, y ap kidnape nou? Èske nou p ap janm di yon mo? Nou menm nou gen tout moun nou dèyè do nou, nou pwoteje. Èske n ap kite tout, èske n ap kite ensekirite sa a, zak kidnaping sa yo k ap fèt la, èske n ap kite ale konsa san nou pa mete yon fen nan bagay sa? Moun dwazimen yo ki la, jounen jodi a, li lè pou nou pale. Se pa sèlman lè lapolis la fè yon bagay, Lè sa a pou nou fè rapò. Fòk nou bay lapolis la fòs tou pou l travay. Gon seri de zòn, fòk nèg yo, fòk yo ka antre nan yo, pou yo kraze, pou yo pran vakabon k ap fè kidnaping sa yo. Paske peyi a pa ka rete nan kondisyon sa. E yè m ap gade timoun 17 an, timoun ki pou lakay paran yo, m ap gade sa, sa fè m mal. Se timoun sa yo ki nan kidnaping. E kesyon ke m ap poze, komisè gouvènman nan Gonayiv la, m konnen se yon moun ki edike, se yon moun ki gen esperyans ke nan domèn ke w ye a, èske timoun sa yo pa gen yon bòs ke y ap travay pou yo? E w ap gade yon jèn 17 an, paske lè se nan kidnaping yo pran w, m ta di se 17 an, ou viv sèlman 17 an, apre sa rès vi w se nan prizon ke w pral fè l. Rès vi w, m ta di se yon jèn ki pèdi. Men, èske nou pa pou, nan ankèt ke n ap mennen, èske timoun sa yo pa gen bòs? Paske m ap gade timoun sa ke yo arete yè nan Gonayiv la. Sa fè m mal etanke jèn ayisyen. M ap gade 17.